M pral fè nou viv, m pral fè nou viv e konbyen machin a lave ki genyen nan yon travay nan sid nan Chili. Konbyen machin a lave ki kapab genyen nan sid nan yon travay nan Chili nan yon otèl. M pral fè nou viv sa. Sa a se yon premye machin. Sa e pou cheche rad yo, men kòman l fèt. Sa a se yon dezyèm machin. Machin sa li menm se pou lave rad yo. Sa a se yon twazyèm machin. Ou wè la, ou ka ta mete rad ladann la pou lave. Sa se pou lave rad yo. Sa se yon katriyèm machin. Se pou lave rad yo. Men kòman yo fèt. Sa se machin a lave. Sa se yon senkyèm machin pou cheche rad. Sa se pou cheche. Tout sa ki gen pòt ki ouvè pa anba yo, pa egzanp, men ni. Sa se pou cheche rad. Sa se pou cheche rad. Sa ki gen pòt anlè yo. Le pli souvan, se pou lave rad. Nou toujou wè machin a lave yo. Sa ki gen pòt anlè yo, se pou lave rad. Sa se tout rad. Sa se tout rad ki gentan lave la. Men sa k pral pase yo. Tankou m fè a repase l li men ni. Se nan sa yo pral pase l la. Pral pase rad yo la pou yo pa sa k chifone yo pral pase yo, ou konprann? Se konsa sa ye. M p ap fè videyo a tèlman long pou nou tout kapab wè l.